k fèt, sa k ap fèt fanatik Android DBF yo? Jodi a m pote yon nouvo tutorial pou nou kote nou kapab fè montaj sou KineMaster. E m panse ke gen anpil nan nou ki ka fè l deja, men gen yon pakèt ki pa t konnen deja. Bon, ou menm ki fèk ap pase sou chanèl la, pa bliye abòne, like, kòmante, epi ou menm si w ta renmen konnen anndan KineMaster, epi m ap pote l pou ou. Pa bliye m te di nou m gen yon videyo m ap pote pou nou trè byento, kote ou ka fè videyo a nan kay la la, ou retire l, ou retire pati kay la, ou met yon lòt fon nan do, ou met yon lòt imaj nan do. Sa pral depan imaj ou renmen ou menm. Ok, nou p ap pèdi tan, n ap antre nan videyo a byen rapid. La, pa bliye nou, la nou gen 3 vèsyon la. 3 vèsyon sa yo se 16.9, epi nou gen youn ki se 9.16, epi nou gen youn ki se 1.1. La nou konnen vèsyon YouTube la, kisa li ye? Nou konnen se 16.9 li ye. Pa bliye ou menm ou klike sou vèsyon 16.9 la, ou ouvri l la. Ok. Vèsyon 16.9 la ouvri. Ok, la m anndan KineMaster la. Bon, pa bliye la, ou wè kote ki make media. Media, ou ouvri media, ok. La m anndan, m anndan, m anndan la. Kounye a la, ou menm ki pi aksè, ou menm sa w fè, ou klike nan download. Ok, download. Pandan ou nan download ou menm, kounye a la. Epi, jis kote ou te mete videyo la, w ap antre al chèche l. Sa pral depan ou menm, ou konn nan ki kalpeta videyo la te ye, w ap chèche l, ok. La mwen, m te gen ti videyo sa yo la. Donk, pa egzanp, m te gen sa. M te gen videyo sa, ok, la m mete l la, ok. Ti videyo sa, e ti videyo fon, bagay sa yo, bagay pou m mete. Lè m fè videyo yon kote m vle retire l, m mete l. Ok, jis m ap montre nou. N ale, m pran sa ankò. Egzanp, m vle kole yo. Ok. Men la, ok, la fò nou swiv la. Kounye a nou gen, m gen videyo m la. Videyo m ap pase la, ok. Jis ou menm tou si w vle videyo a ou koupe l tou, ou ka koupe moso. Ok, videyo a m wè l twò long pou videyo a ka, pou nou ka fin avèk videyo a byen rapid. Ou klike la, ok. Ou klike nan ti sizo a, ok. Pandan w klike nan ti sizo a, epi ou koupe, yo di w, wè la, yo di w koupe à gauche de la tête de lecture. La m klike, m koupe ladan l, ok. La m ap mache, ok, la, ok, videyo, men videyo m nan. Videyo m nan la kounye a, ok. Ann swiv. Ok, m play videyo a kounye a, videyo a ap mache. Videyo a ap mache, ok. Ok, janbe la. M pa renmen jan janbe a, jan l kouri pase voup la, m vle mete yon tranzisyon ladan l, ok. La m antre la, m vle mete yon tranzisyon la, ok. Tranzisyon sa, la m al nan bwat sipriz. Ou wè sa m di w la, bwat sipriz. La, ok. La, men tranzisyon m mete a. Sa pral depan mwen menm si m renmen l. Si m renmen tranzisyon an, m ap kite l. Si m pa renmen l tou, m ap chanje l, ok. La men. Fò nou wè jan videyo ap mache, ok. Nou wè videyo ap mache la kounye a, ok. Ou wè jan l prezante, m pa renmen l konsa paske bagay la sipoze soti pwofesyonèl, ok. Li sipoze soti pwofesyonèl. Ok, la, n ap swiv la kounye a, epi, ok, nou jwenn videyo a k pral kòmanse la kounye a. Ok, videyo a pral kòmanse kounye a la, ok. N ap swiv li la, ok. Nou wè jan l parèt pwofesyonèl, pwofesyonèl, bagay nòmal, bèl bagay, ok. Ou menm ki te enterese avèk videyo a, ou ka jis kite yon kòmantè, epi ou abòne, epi chak fwa nou lage yon videyo pou ka gen chans jwenn li. Epi youn nan bagay ankò, lè w ap fè bagay sa yo, lè w bezwen mete abòne, paske plizyè fwa m wè moun yo, lè yo mete abòne a, yo mete fon vè la parèt nèt, yo videyo a yo pa mete l an pwofesyonèl. Jis, ok, ann ale. La wè nou wè kote ki di kouche a, la m klike sou li, ok. M klike sou li la. Epi m ale nan kote ki di medya anlè a. Medya. Ok, la m al chèche videyo a, ok. Videyo, ok. Men videyo ki gen fon vè la, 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 ou ka wè l, ou ka wè videyo a la, l prèske bouche l. Ok, l prèske bouche sa m te mete a. La ou moute w al nan chroma key, chroma key, epi ou aktive, aktive pou ou fèmen l la. Ok, men kòman nou wè l la kounya. M fèmen, m fè l pi pwofesyonèl e m vin mete l la konsa, ok. Mete l la konsa, ok. Mete l la. La m mete l konsa epi m play videyo a, ok. Fò nou pral wè kòman nou pral klike sou li, ok. Ok, nou panse ke n ap swiv avè m. Nou wè kòman videyo a pral ye. Nou pral wè kòman sa pral soti an pwofesyonèl, ok. Ok, wè jan lòt la travèse vini, sa vle di li travèse byen. Tranzisyon an byen dispoze. Ok. La, sa se lòt videyo a. Epi, pa bliye ou menm ki ta renmen, sa ou ta renmen mete, ou ta renmen mete yon tèks tou. Ou ta renmen mete yon tèks, ou klike la tou. Ou klike la, sa w ap mete a, pa egzanp, m te ka di, m te ka di, kisa m te ka di, ok, pa egzanp, m te ka di, m ta mete DBF Chili, ok, DBF Chili, sa se non chanèl mwen, DBF Chili, DBF Chili. GBF Chili. Epi m fè ok la, ok, m fè ok. La ekriti m parèt la, ok. La m vle fèmen l, fon ti fèmen l pou videyo pou l ka parèt, ok. GBF Chili. Epi m vle chanje tèks la. La, m mete sa, ok. Nou wè kòman tèks la ye la. E m vle chanje koulè a tou. Si m vle ba l wouj, vè, sa pral depan. Ok, mwen m ba l yon koulè. M klike sou li, m ba l yon koulè vè. M ba l koulè vè. Fò nou wè koulè a la kounya. Mwen menm, kounya la m ap ouvri l pou m ka fè l rete la pou jiskan videyo a fini, ok. Pou jiskan videyo a fini, l ap ret la, GBF Chili a, ok. Ou menm tou, ou vle fè l parèt an pwofesyonèl, ou vle met yon tranzisyon ladan l ankò, ou vle fè l an, ok, egzanp la, nou wè jan l ap bat. M pa renmen sa, ok, m pa renmen sa. M pa renmen sa tou, ok, m pa renmen sa. Ok, nou wè jan l ap pase la. Sa m jis, m pa renmen sa tou paske se videyo fey. Pa egzanp, se yon ti montaj fim, bagay feyton w ap fè, ou pa ka prezante yon imaj, yon ekriti konsa. Ok? Jis m panse ke w ap jwenn li de plis an plis, w ap jwenn plis bagay anndan. W ap jwenn plis bagay anndan KineMaster pou travay. W ap jwenn plis bagay anndan KineMaster pou travay. Pou nou travay, egzanp, la m pli videyo a, ok. Nou wè la, nou wè jan l ap bay la. Jan l ap vire a l pa bon, e m pa renmen jan l ap vire a. M tounen nan tèks la ankò. M tounen nan tèks la epi m retire l. M di ok. Ok, ok. Kounya la m kite l. M pral prezante l yon lòt fason. Ok, ok. La videyo a prezante nan lè a. La videyo anba la, wè l ap vini. Ok, nou wè l. GBF Chili. Ok, mèsi. M panse ke w ap eseye konprann. Tout sa m pote pou nou. Pa bliye m di nou m ap pot videyo a pou nou. Nou mèt ret tann. Si w ta renmen konnen videyo a, pa bliye kite yon kòmantè. Si w ta anvi wè videyo a, pataje. Paske pou m wè plis moun sou chanèl la.